Vwala, pandan mwen chita m ap jwe yon ti game sou telefòn madanm mwen. Mwen rele cheri, mwen di l vin jwe yon ti game avèk mwen. San ezite, li parèt sou mwen. Li chita, nou kòmanse ap jwe. Se souri, se kè kontan, se bèl ti blag k ap bay. Se bèl vi antre nou. Nou pa t menm imajine si yon jou lavi a t ap mete nou konsa. Men, nou konnen lanmou pa gen bagay li pa fè. Se jwe n ap jwe. Se bèl vi, jwe ansanm. Men, nou pa konnen ki bò lanmou pral mete nou. Madanm mwen fè m abandone tout ti zanmi m sou katye a. Men, sa pa t yon pwoblèm pou mwen paske se li mwen t ap bay tan m. Mwen vin gen yon zanmi m ki te rele Le Petit. Se chak jou nou konn ap vin jwe game. Sa vin ba l pwoblèm paske jounen jodi a, mwen abandone l paske mwen pa vin jwe game ansanm avèk li. Waw, misye kòmanse ap toumante paske li wè jodi a mwen pa ansanm avèk li nan mezon an. Pou n ap byen pase, pou n ap byen jwe. Men, li vin reyalize ke sa p ap pase konsa, fòk li pase wè m lòt bò a. Sa ap toumante l, paske li pa t konn si wout bòdi te ka fè l sa. San ezite, li pral leve pou l al lakay mwen pou l al konn sa k pase. Paske li pa ka konprann. Li pa ka konprann si se yon fanm ki te ka fè m abandone l jounen jodi a. Èske se vre? Men, li kòmanse ap panse, l ap toumante. L ap panse, l ap toumante. Li leve pou l ale, pou l al kote m, pou l konn sa k pase. Èske m ap toujou ba l menm tan m te konn ba li an? Èske m ap toujou la pou li nan jwèt nou yo, nan plezi nou yo, nou te konn pran ansanm? Waw, èske se vre se jounen jodi a madanm mwen te ka fè m? Madanm mwen te ka fè m abandone Le Petit, yon frè, yon zanmi, yon kolòn, yon patnè. Wi, se vre, men m pa t janm reyalize sa. Paske depi w renmen, fòk ou bay fi a tan w, fòk ou ba l afeksyon. Jis, si w potko pare, ou pa sipoze antre nan relasyon an. San ezite, misye pran chemen lakay mwen pou l konnen kisa k ap pase, èske m ap toujou la ansanm avèk li. Ya, pou jan m ap byen pase la, mwen menm bliye si Le Petit egziste kòm zanmi m. Paske madanm mwen ap ban mwen yon love ekstwòdinè. Se lajwa, se kè kontan. Men jiska mentnan m poko konn kòman lanmou sa pral fini, kòman lanmou sa pral tèmine. Waw, san ezite, mwen wè Le Petit parèt sou mwen. Mwen sezi, paske m pa t konn si misye te ka rive sou mwen. Misye salye m, se kè kontan, se lajwa. Pou pase wè nou la. Ah, monchè, depi w konnen m gen enèji, sa ki gen valè pou body. Oh, pou m tcheke la, papa. Game m al game la, men, m pa renmen l ankò. Gade yon fanm, fanm sa jalou, sa pa dèyè m vin dèyè pou fanm nan. Ou body sa ki gen menm mo la menm. Sa m ap di a madanm mwen. A di w sa di la. Yeah men, sa ki gen menm. Ah, ou vin dèyè la, m pa vle m di w. Se pa mwen ki ta vle pa ale men. Sa fè sa menm. Madanm mwen p ap kite m ale. Bon, kite misye ale wi li ye. A di m p ap ka vin nou apremidi an la. Monchè, se konsa lavi a ye. Gade m, jodi an se jou pa m. Oh, love, love, mwen sa papa. M la rete non frè, ti sou madanm ou papa. Ok, ok, man. M a gade wè si m pa jwenn bral yo anba. Ay, nan, yo non frè. Ok. Yo, m kontan vizit la, men. Ah, mwen, m pa ka kite patnè m, men. M renmen koup la papa. Ebyen, ok. Ki renmen fanm nan fò, men. Pa gen pwoblèm non, zanmi. Respè, zanmi. Kote w prale vre, bebe? M pa ba w manti, vye cheri, m ta prale. Waw, pandan Le Petit fin ale a, se menm amou an toujou. E nan moman sa, yon mesaj moute sou telefòn li. Ann swiv sa k pral pase. Men cheri, mesaj la moute 2 fwa wi. M ap jwe. Ok. Bon, sa m wè yo ekri, sa m wè yo ekri la menm? Ki mesaj m wè la? Sa l ye? Hein, mesaj sa, ou ka esplike m sa l ye? Non, oh! Nan menm moman mwen wè mesaj la sou telefòn madanm mwen an, mwen voup mwen leve. Li pa vle ban m pase. Mwen pouse do l, mwen leve. Li di, cheri ban m eksplike w. Mwen di, pa vin di m anyen manman pèlen. Paske m pa panse si e te ou menm ki te ka fè m sa. Li pwoche bò kote m. Li di, cheri ban m eksplike w mesaj la. Mwen di, mwen pa nan moman pou m tande w la. Mwen di, ou konn sa k genyen, ou konn mesaj ou a trè byen. Se pa nan moman ke m ap pale ansanm avèk ou an, m ap byen viv ansanm avèk ou an pou ou di m non an pou l ekri w. A l ap rale m, l ap di, cheri ban m eksplike w. M di w lage m, lage m paske mwen pa bezwen tande w. M pa t konn si se yon move moun ou te ye. M ap abandone zanmi m pou ou. Mwen antre m al kouche tèlman bagay sa ap domine m. Voup, li parèt sou mwen anndan an. Mwen di, cheri, ou konn sa k genyen? Si w te ka kite m trankil li t ap pi bon pou mwen. A li pa tande, li pa wè. Se vin enmède m anndan an, se nan moman sa mwen pa vle tande l. A li kouche sou mwen, mwen di, cheri, leve sou mwen, pa pale ansanm avèk mwen. Konn sa k genyen pa pale ansanm avèk mwen ranje kò w sou mwen. A li la li rete sou mwen, mwen bouse do l. Mwen di l èske mwen mèt bò kabann nan oubyen pou m soti deyò a. Kounye a li pa tande, l ap di cheri ban m pale ansanm avèk ou. Mwen kouche. M di w konn sa k genyen, silvouplè kite m trankil. Kite m trankil. A non li pa tande, se kouche sou mwen, se pale ansanm avèk mwen. Mwen menm mwen pa tande l tou mwen menm. M ap reflechi. Èske se madanm mwen ki arive fè m bagay konsa? Waw! Mwen pa t panse si lanmou an te ka rive jiske la. Èske se tande m pa vle tande l oubyen èske fòt se fòt pa m oubyen fòt pa l? Mwen kouche. L ap manyen m, mwen pa vle. Mwen di l retire men l sou mwen. Li met pye l sou mwen. Mwen ranje pye l. Mwen di pa manyen m, pa touche m, kite m trankil. Li leve pye l sou mwen ankò. Mwen di retire pye w sou mwen. Nan demen maten, mwen leve pou m al travay. Mwen leve, mwen pa di l anyen, ni m pa di l bonjou. Jis pou m pa nan ouvè bouch mwen pale ansanm avèk li. Waw, mwen pa rete nan travay la, mwen di fò m pase kot le petit, tèlman bagay sa ap domine m. M ap panse, m ap reflechi, mwen di kòman m pral parèt sou le petit, tandiske l te gentan ap ankouraje m ansanm avèk relasyon. Men m di kanmenm fò m antre kote l, petèt l a ban m yon bon ide, l a ban m yon bon egzanp, petèt pou m ta al rekonsilye ansanm avèk li, paske m pa ka konprann anyen, kisa k ap pase madanm mwen, pou m al sou telefòn li, pou m wè de seri mesaj ap moute sou telefòn li. Waw, sa tèlman domine m, mwen jis pa vle rete nan travay la ankò. M ap panse, m ap reflechi, kisa k ap pase m la a? Kisa, èske si m te rete nan dyalòg ansanm ak madanm mwen, èske li pa t ap pi bon? Men, mwen pa ka fin konvenk tèt mwen, mwen oblije antre pase kot le petit a pou l te ka ban m yon ide. Ann swiv kisa k pral pase lè m antre kot le petit a. Le petit. Le petit. Yo. Oh, èske w poko leve menn? Leve, papa menn. Pa konnen menn, m leve m te sou TikTok menn. Sa gen menn? Sa gen nèg gen pawòl pou ou baz. Sa gen menn? Sa pa tris menn, sa gen menn? Yeah menn. Antouka mwen pa menm felisite w papa. Pou relasyon w menn. Yon bèl fanm konsa menn. Mèsi anpil, bon pou ou bonn ane. Yo. Sa gen menn, lè sot travay toujou sou ou menn. Ah monchè, w pa viv san travay non menn. Monchè, gen yon gran pwoblèm la menn. Ki pwoblèm menn la? Ou gen bèl fanm sa menm ou gen pwoblèm wi. Monchè, e pa pwoblèm non zanmi. Monchè, si m ta eksplike w la menm ou menm si w te nan plas mwen zanmi. Monchè, ou sonje lè w te vin lakay la? Yeah menn, m sonje menn. Lè w te fin ale a, kounye a ou wè yon mesaj moute sou telefòn li pou l ap di, èske w wè bagay la te gou? Kòman w t ap santi w nan moman w ap byen pou w pran plezi ansanm a madanm ou menn? Yo bro, m te tou enève menn, m tou fè l leve bò kote m nan menn. Sa mesaj la make? O, èske w wè bagay la te gou? Ok, ki mesaj sa w te wè a menn? Èske w te li tout konvèzasyon nou yo? Yo, m pa t nan bezwen li tout konvèzasyon. Ki bagay ki te gou a menn? Ki bagay ki te gou a? Gade menn. Ok, ou pale a madanm ou. Èske w pale avè l de sa, de bagay? Monchè, m pa t gen okenn bagay moute pou m dyaloge baz. Se enève bagay la ki te moute m se sa w fè a m tou fè l menn. M pa nan pale, ki bagay, m pa nan pale ansanm ak fanm sa ankò menn. Yo, serye se menn. Sa w ap di a la menn, li pa nan liv bagay lanmou an non, nan paj lanmou an non. Kòman l pa nan liv lanmou an menn? Wè baz, imedyatman ou wè yon mesaj sou telefòn madanm ou, menm ke te gen mesaj a di yon bagay ke fanm nan t ap twonpe w, pale, mande sa k fè l ap twonpe w baz. Wè non, pale avè l menn. Si se ke bagay ou manke fè pou wè non, fò w gad mesaj yo tou menn. A pa tout mesaj pou li wè pou doute de yon bagay non, li ka pa renmen bagay la non baz. Monchè, sa w di la vre fwase m anpil wi menn. Men nan monchè, nan moman sa menn, nèvozite m te tèlman wo frè m, m pa ta ka pa fè sa m fè a menn. Men antouka ou pale avè m menn, m ap eseye tande w menn. So m ap oblije ale pou m al balanse la men. Paske sa w di m nan li enpòtan anpil menn. Dyalòg konte anpil nan relasyon menn. Yeah menn, rive pale a madanm ou tande papa menn, pou pa twò ta gou tande papa. Monchè, sa w di a e vre menn, petèt gen dwa twò ta men malerezman menn, depi w wè m rive lakay mwen men sa m pral fè. M pral chita menn m rele madanm mwen menn pou m aranje sa k te pase yo. Pa di m non ou ap toujou move sou fanm nan non. Non, ki pa move sa. Kòman se ban m ou pral bay. Yo, man, felisite w, man. Ou ret nan yon bèl chato, man. Yo, mwen poko fini la non, man. Sa k fè sa? Sa w konnen, man, moun k ap travay la yo, man, yo gen kèk jou yo pa vini koz kòb, matant mwen poko voye kòb pou nou, man. Li di nan fen mwa sa la. Konn bagay te bay, bagay biwo fèmen sa k ap ba nou pwoblèm. Yo, ebyen, antouka. Menm ou wè, menm ou fin ba ou fout bay, men frijidè m vide anndan an. Antouka, jere mari w papa. Yo, m pa. Yo, menm mwen se gen ou te vin pran la. Yo, antouka, m pa rete, men wè sa w di a, men m pral fè l, m ap rive, men. Fè l, baz. M ap rive, men. Vrèman vre, mwen fin tande le petit, mwen rantre pou m al rekonsilye. Mwen rantre, mwen wè l anndan an, mwen wè l kouche. M di, w ap make m di. Bagay la te bon pou ou, ou kouche lè sa w kouche toujou. Mwen al depoze valiz mwen andedan an, li kouche toujou, li pa di anyen. Mwen, mwen pa di l anyen tou, mwen jis al chita, m al reflechi e m ap panse ansanm avèk sa le petit t ap di m nan pou m fè l. Epi, pandan mwen antre, mwen pase, mwen al chita sou galeri a. Mwen rele l, mwen di, cheri. Mwen chita, m ap reflechi, m ap panse. Paske mwen antre nan sal a manje a, mwen wè tab la blanch, mwen pa wè gen manje. Waw, m di madanm mwen ap make m di. Mwen rele l, mwen chita, mwen byen poze m. Mwen di cheri, vin eksplike mari w poukisa w twonpe l la. A li pa vo m. Mwen antre m al kote l. Mwen wè li pa souke kò l. Mwen manyen l. M ap analize sa l genyen. M wè li pa souke kò l. M kòmanse ap toumante, m pa ka konprann sa k ap pase. Waw! M kouri antre, m al pran song mwen pou m vin analize l, m vin fè yon tchèkòp pou li. Paske m pa ka konprann kisa k ap pase madanm mwen la. Se nan moman mwen vin aranje bagay yo, epi pou m vin jwenn madanm mwen nan eta sa. M ap manyen l, m ap sekwe l, m ap di cheri, vin eksplike mari w kisa k te pase. Vin di mari w kisa k te pase cheri. Nan panse pa m, tout li t ap manyen m yè swa a sanble se toufe l t ap toufe. Tout li t ap pase pye l sou mwen an sanble se pale l pa t ka pale. Tout li t ap sekwe m yè swa a, se respire l pa t ka respire, se ede l te anvi m ede l. Waw, tèt mwen anvi eklate, mwen anvi fou. Mwen anvi mande padon, domaj li twò ta. Cheri, mwen wè sa k te pase a wi, gèlè se twò ta. Mon cœur, leve vin jwenn mari w pou n rekonsilye, sanble se deja twò ta. Tout sa m di l, li pa di anyen, madanm mwen rèd. Mwen voup, mwen leve, mwen gentan di madanm mwen pèlen pou ryen. Lè mwen al verifye telefòn madanm mwen, mwen wè se nan yon patrisri l te pase achte yon gato pou m manje avanyè, epi resepsyonis lan mande, resepsyonis lan pran nimewo l pou l mande m kòman sa te pase, èske gato a te bon pou li. Waw! Tèt mwen anvi eklate. Mwen santi m konplis nan lanmò madanm mwen. Mwen vin reyalize yon fwaye, yon relasyon san kominikasyon se yon machin k ap kouri san fren. Yon fwaye, yon relasyon san tolerans se yon PlayStation san manèt, jis tann aksidan ak defèt ou nan relasyon an. Si m te tande, èske sa t ap rive? Si m te verifye rès mesaj yo avan sa, èske sa t ap rive? Si m te aranje sa avan nou dòmi, èske sa t ap rive? Sispann aji san reflechi. Sispann aji pou yon ti senp bagay ou wè san w pa chache konnen pye l ak tèt li. Anpil mari konplis nan lanmò madanm yo. Anpil madanm konplis nan lanmò mari yo. Aprè nou fin gade ti videyo sa, mwen swete nou reflechi yon lòt fason.